Pandan Ayiti pa gen prezidan la, e l poko konn kilè l ap gen youn nan, vini m di w kisa k rive a tout prezidan oubyen chèf leta li pase yo, ak manda yo te ba yo. Pou nou gon ide, desten chèf leta Ayiti yo se nèg ki touye tèt yo, nèg yo asasinen, nèg palè eksploze ak yo, nèg yo pouse koudeta, epi gen kèk grenn tou ki fini manda yo. Nan listwa peyi Dayiti, nan tout chèf leta li pase yo ki yon anviwon yon swasantèn, se 6 grenn ke yo bay yon manda sou yon peryòd ki fin fè manda l epi li remèt pouvwa. Moun sa yo se Nissage Saget, Sid Dartiguenave, Louis Borno, Sténio Vincent, René Préval epi Michel Martelly. 6 prezidan ki te gen yon manda ki fin fè manda a. Nou wè ti gwoup sa ki fin fè manda a. Konsa tou gen prezidan se sou pouvwa yo mouri. Swa se maladi, swa yo asasinen yo, oubyen swisid. Nan lis sa a, ou gen yon 11. Premye a se papa nasyon an menm, Jean Jacques Dessalines. Li menm se te asasina, 17 oktòb 1806. Toujou nan kesyon asasina, ou jwenn 2 lòt. Vilbrun Guillaume Sam, epi Jovenel Moïse. Pou moun ki mouri toujou gen lòt se maladi ki ale ak yo ou jwenn Alexandre Pétion, Tancrède Auguste, Florvil Hippolyte, Philippe Guerrier, François Duvalier, Jean Baptiste Richer. Gen 2 lòt nèg nan koze mouri sou pouvwa sa a ki gen ti mouri pa yo ki spesyal. Gen Henri Christophe ki se an mòd yn bal a la tèt li fè l, li te touye tèt li. Epi gen Cincinnatus Leconte Se palè a ki eksploze avè l. Aprè nou fin wè ti kantite sa a ki mouri an, tout rès yo pase nan koudeta, egzil. Pou sa a, se yon lis byen long nou p ap menm ka fin site. Ann di tout lòt prezidan ki eli yo pase la a. Ann gade, ou jwenn Antoine Simon, Davilma Théodore, Sylvain Salnave, sitwayen sa a menm pa t gen chans menm. Li fin pran koudeta a, yo pran pouvwa a nan men l, epi yo al chèche l ankò, Yo touye l. Dumarsais Estimé, Élie Lescot, Fab Nicolas Geffrard, Faustin Soulouque, François Légitime, Jean Louis Pierrot, Jean Pierre Boyer, Jean Bertrand Aristide, Leslie Manigat, Lysius Félicité Salomon, Michel Domingue. Wè, m bouke. Tèlman gen prezidan ki pran koudeta, yo voye an egzil isit. Se yon lis k ap kite 20 dèyè. Donk lè w ap gade valè koudeta ki pase isit, kote w ka menm di Ayiti gen yon koudeta an mwayèn chak 10 lane. Donk se pa mwen ki pral di nou, yon peyi w ap pran yon koudeta an mwayèn chak 10 an, pa gen sekrè nan sa. Li pa ka pa pòv, paske se pa richès enstabilite kreye. Aprè sa, ou gon ti gwoup prezidan peyi a pase wi, ki yon dizèn yo, se nèg ki asire tranzisyon, prezidan pa enterim, ou rele yo jan w vle. Ladann ou jwenn Emile Jonassaint, Joseph Nérette, Antonio Kébreau, Boniface Alexandre, Ertha Pascal Trouillot, Eugène Roy, elatriye. Gen yon remak ki enpòtan m vle fè la. Nan 6 prezidan yo m di nou ki fini manda yo a, gen 3 ladan yo, Sid Dartiguenave, Louis Borno, Sténio Vincent, se prezidan sou okipasyon amerikèn nan. E gen 2 lòt, René Préval ak Michel Martelly, se prezidan ki te fin fè manda yo lè te gen minustah nan peyi a. Sa vle di kisa? Ra fwa chèf leta ayisyen fin fè manda yo a leksepsyon de Nissage Saget, Ayiti sou okipasyon. Èske sa vle di se yon bann timoun nou ye, nou pa ka dirije tèt nou, fòk gen yon mesye blan ki la pou ap mete prensip pou sa mache byen? Oubyen tou èske sa vle di lè blan an pa ladann, li chèche gate l? Antouka, bay repons si nou gen. Bon, pou m fini la, jis gade kijan chèf leta yo an jeneral yo fini, di tèt ou, ti rezilta povrete nou gen la, li pa t ka diferan. Peace.